Ti videyo sa nou pral gade la kote m pral ba nou diferans ant Ayiti avèk Brezil. An Ayiti, lè yo fin touye bèf la, nou jete zo a. Enben isit Brezil, non. Lè yo fin mennen bèt la, nou pa la m te ka di yo touye l pou nou menm. Nou panse se nèg sa yo? Non, pa yon sèkèy la. Enben lè yo fin touye bèt sa yo, m te ka di nan bay yo li frigorifiko a, m te ka di. Yo pran tout sa ki pa bon yo rezève yo mete yo nan yon gwo kamyon. Kote ke yo transpòte yo nan konpayi ki rele Graxalia. Graxalia sa, ki sa l fè li menm? Li gen yon gwo rezèvwa kote yo resevwa tout bagay sa yo pou yo kwit yo. M te ka di nou pral mande nan ki chodyè? Non. Enben se nan aparèy sa ki rele dijestòl, kote ki pral kwit tout bagay sa yo avèk gran vapè dife, kote y ap fè, m te ka di lè yo fin kwit toujou, m te ka di pa bliye se menm bagay sa yo pase nan aparèy ki rele prensa, kote ki pral tounen farin. M te ka di farin sa li menm pa bliye ke se avè l toujou y ap pran 50 pousan ladan pou fè manje pou chen, chat, eksetera. E lwil la? Lwil la li menm pa bliye toujou, se avè l yo pran 20 pousan kote yo fè savon pou lave, eksetera. E po a? Po a li menm. Jakèt, sentiwon ki menm a valè 250 reyal. Pa bliye lave men nou, pa bliye pataje ti videyo sa. Ke Bondye beni nou.